Bonjou, bonswa, byenveni ankò, ankò yon fwa sou Sport Plus. Maten an pote anpil koze pou nou nan afè foutbòl la. Nou konnen ke gen anpil koze sou le plan entènasyonal. Nou konnen ke ekip Paris Saint-Germain li menm, li anvizaje gen sèvis Zinedine Zidane avèk Cristiano Ronaldo. Kou nèg sa yo yo mete tèt yo ansanm pou yo ale nan ekip Paris Saint-Germain an. Nou kapab wè ekip sa li menm, se yon ekip ki gen anpil pwoblèm. M pa kwè ke ekip sa li gen pwoblèm coach. Se pwoblèm disiplin ki gen nan ekip la. Yo ba jwè yo plis priyorite ke antrenè yo. Nou kapab wè ke li menm, Pochettino li menm, li vle kite ekip sa li menm pou l ale nan Tottenham Spurs ankò. Nou kapab wè ke se yon gwo pwoblèm ki gen nan ekip Paris Saint-Germain sa. Men nou wè Cristiano Ronaldo li menm avèk Zidane li menm, yo vle reyini yo nan ekip PSG a ki se Paris Saint-Germain nan lakou Lafrans. Afè a swiv, nou ap wè kisa ki pral pase. Nan lakou Espay, nou kapab wè e kote Sergio Ramos li menm, li bòykote Real Madrid, kote li menm li di jwè yo menm, tous kwè yo menm, piga yo dakò pou yo koupe nan salè yo. Nou konnen ke Real menm li anvi sinye Kylian Mbappé. Nèg sa li menm, m panse ke Ramos li menm fèt apre tout sa pase nan Real Madrid, se yon bagay ki vrèman mal li fè pou ekip la. M panse ke sezon pandemi an, nou kapab wè kòman Real ane sa li fè yon sezon blanch. Mwen panse ke li t ap yon bon afè pou Real Madrid. Men n ap wè ke Madrid li menm pa anvi, pa anvizaje siyen kont, pa anvizaje ba misye yon lòt kontra akoz de sa ki pase nan ekip la. Nan menm afè transfè toujou, Manchester City li menm anvizaje gen anvi gen sèvis Sergio Ramos pou li akonpanye li nan defans lan avèk Dias. Afè a swiv, n ap wè sa ki pral pase. Èske Ramos ap kite Real Madrid? Èske Ramos prale nan ekip Manchester City a? Nan lakou Espay toujou, kote Laporta li menm siyen yon akò avèk Koeman la, kote yo dakò pou Koeman li menm kontinye sezon sa k ap vini an avèk ekip FC Barcelone. Lucas Vazquez li menm, li renouvle kontra li avèk Real Madrid. Mwen panse ke se yon bèl afè pou ekip Real Madrid la. Mwen panse ke Lucas Vazquez se yon jwè nou ka wè ke lan sezon la, li te bay yon bèl prestasyon pou ekip Real Madrid la. Mwen kwè ke Vazquez li menm se yon bèl jwè, mwen panse ke Real Madrid li menm kapab kontinye ba li yon lòt kontra si misye li menm li still kontinye jwe avèk ekip la byen. Nou konnen li menm Ancelotti li menm, konnen ke li menm li siyen kontra avèk Real Madrid pou jiska 2024. Mwen kwè ke Ancelotti li menm, li di ke li pral redwi nan efektif Real Madrid lan. Li menm nèg sa li menm, li anvizaje vann anpil jwè e achte nouvo jwè. Mwen panse ke an jwè ki kapab ale, ki kapab se Marcelo, Isco, nèg sa yo menm yo kapab fè les frais, yo kapab kite Real Madrid pou sezon sa. Afè a swiv, n ap wè kiyès yo ap voye ale nan ekip sa. Nou konnen ke te gen anpil match amikal ki te jwe yè. Nou konnen ke pral gen Euro a la. Gen anpil ekip ki te jwe match amikal. Nou konnen ke Bosnia li menm, li fè 0-0 avèk Montenegro. Norvèj, ekip Haaland li menm, li fè Norvèj bat 1-0. Li bat ekip Luxembourg la 1-0. Nou konnen ke la Hollande li menm, li fè 2-2 avèk Scotland. Romania li menm fas Georgia, Romania pèdi 1-2 fas Georgia. Angletè fas Austria, ki se ekip Alaba, nou konnen ke Angletè li menm li bat 1-0. Nou konnen ke Almay li menm, li fè 1-1 avèk ekip Danmark la. Epi tou Lafrans bat ekip Peyi de Gal la, ki se ekip Gareth Bale la 3-0. Kote Karim Benzema li menm li rate yon penalite yè. Belarus menm, li pèdi 2-1 fas ekip Azerbaïdjan. Nou konnen ke se match ki te jwe kòm match amikal nan lakou entènasyonal pou yè. Pou jodi a, ap gen match k ap jwe, se Switzerland fas Lituani a midi PM. Nou gen Andorra fas Island, fas Irland, se a midi PM. Nou gen Turkey fas Moldova a 1 è PM. Ukraine fas North Ireland a 2 è PM. Belgique fas Grèce a 2 è 45 PM. Algeria li menm ap jwe ekip Mauritanie an, se a 3 è 45 PM. Landemen, landemen si Dye ve, k ap vandredi, ap gen Rwanda fas Central Africa Republic k ap jwe se a 10 è AM, Finland fas Estonia a midi PM, Spain, ki se Espay fas Pòtigal a 1 è 30 PM, Ongri fas Sipris a 2 è PM, Faroe Island fas a Iland se a 2 è 45 PM, Itali ap jwe fas Sèch Repiblik a 2 è 45, Slovenia fas Jibralta a 2 è 45, Nijerya fas Kameroun a 3 è PM, epitou Nòt Masedwàn ap jwe fas ekip Tanzani a midi PM, epitou Malta fas Kosovo ap jwe a midi PM, se match sa yo k ap jwe kòm match amikal ki se friendly k ap jwe nan demen si Dye ve. Sa vle di ke nou kapab wè ke se sa yo ki genyen nan lakou entènasyonal. N ap wè Haaland li menm, e n ap wè ke ekip Chelsea li menm ta anvizaje gen sèvis ti boudòm sa, kote Chelsea li menm konnen ki fèk ranpòte Champions League, e prezidan e ba Tuchel la 200 milyon pou li envesti nan mèkato sa. Nou ap wè afè a swiv, konnen ke Real Madrid menm anvizaje gen e sèvis boudòm sa tou, e pou ta anvizaje avèk Karim Benzema, n ap wè ke Hazard li menm, se pa yon jwè ki ba Real Madrid randman pandan 2 zan li pase nan ekip sa. Men nou kapab wè ke Ancelotti ta anvizaje ba misye yon chans ankò. Afè a swiv, n ap wè èske Hazard ap ka bay yon randman sezon sa. Mwen panse ke si misye pa bay yon randman, mwen panse ke se dènye sezon misye kapab fè nan ekip Real Madrid sa. A la pwochèn, se bye bye.